Bagay yo anpil. Pou w di w se Ayisyen, ou sou rezo sosyo ou pa ka di w se Ayisyen paske lòt nasyon, wè, youn nasyon ki fè plis tenten, plis betiz sou radòt sa yo rele Ayisyen. Yo pa ka fè la diferans antre vi pèsonèl e vi entènèt. E jan m toujou di an, nou gen twòp alfanèt k ap itilize entènèt. Paske lè yon moun ou pa t menm konn kòman pou w lave figi w, ou pa t menm konn kòman pou w fou bidon w, kounye a w gen yon telefòn nan men w, ou pa menm konn ki bouton pou w peze ladan l, w ap moute maten, midi e swa. Sa w ka vann? Sa w ka vann apre sa m wè yo? Ou p ap ka vann lòt bagay apre sa m wè yo. E jodi a nou pa gen konsèy non n ka pot pou moun sa yo mwa non. Nou pa gen okenn konsèy ke n ka pot pou nou paske se de moun ki gentan fin pèdi deja, yo vin visye deja paske wè moun ki renmen fè lajan fasil, depi w ta kanpe devan l pou w di sa l ap fè an pa bon, ou gentan prè pou w mouri. Donk daprè ou menm ou panse life selibatè a son stil, son fason pou moun yo fè lajan fasil? Oh! Son konpani visye li ye, son konpani mandyan. Ou pa janm pase pou ap tande yo? Moun nan ap ban non live selibatè, li pa menm ka bay pwòp tèt li konsèy non, li nan relasyon, relasyon an fini, se epis lap vann. Moun nan ap fè live selibatè m di w, lè w gade l ou wè sa menm chyen janbe pap machande l. Bon wap fè live selibatè. Dabò fò ta moutre m ke w nan relaksyon stab, ou konn sa sa vle di relasyon, ou konn sa sa vle di viv ansanm. Bon ou menm, w ap viv pou kò w, se televizyon, si w pa t gen tiktok anpil nan nou sik tansyon t ap touye nou, w ap fè live selibatè. Anmweyy! Non, soyons sérieux. Mwen m se konsa m ye, e sa fè m di w lè m pale, moun yo gen pwoblèm.